Bonjour, bonsoir les amis, se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Barbecue pale. Ebyen, les amis, nan emisyon sila, mwen vin pote yon ekstrè de yon videyo ke Jimmy Cherizier, chèf gang Jenèf an fanmi e alye an, ebyen, kote ke li menm, li fè yon apèl a linite, lapè, antre tout gang ki nan peyi a nèt, ke Izo, ke Ti Lapli, Krisla, Ti Gabriel, etc. Li mande pou tout nèg yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab atake sistèm kowonpi ki kenbe peyi an nan eta li ye a, nan mizè, povrete nou wè ke nou retwouve nou an. Donk li mande pou yo ede l atake sistèm sa. Pa bliye abòne ak chanèl la pou n ka toujou ret konekte ak Nap Boule TV. San pèdi tan, ann pase nan. Lè lekòl nasyonal nou yo te bon, nou wè kòmsi ki kategori moun nou te bay. Ou wè kounye a pou ekip medyòk. Ou wè kounye a nou bay yon pakèt medyòk, seri de nèg ki medyòk, ou wè nèg yo medyòk nan sa y ap fè a. Sa vle di se pa mwen ki pou di pèp sa a pran lari non. An nou pa wè pou nou pran lari pou n al goumen kont nèg sa yo. An se mwen ki pou di nou pran lari. E ke pou n al dechouke nèg sa yo. M ap pale avèk etidyan yo. Pitit malere malerèz, nèg ki nan geto menm jan avè m yo mesye. M ap pale avè nou. Ki se etidyan ki, kòmsi m ta di w, ki wè pi byen pase manman nou a papa nou. Paske anpil nan nou ki etidyan, menm jan avèk mwen menm, manman m pa t konn li. Men, M fin lekòl. Men kiyès ki fè m fin lekòl? Se gras a manman m. Se yon fyète mwen menm lè m ap pale pou m di sa. E paske manman m te vle yon bagay pou mwen ki fè l voye m lekòl. Nèg sa yo manman nou ap vann nan Kwabosal la la. Manman nou se ti machann Sara. Li fè efò avè nou, li fè mesye nou fin lekòl, jounen jodi a nan inivèsite mesye. Fò nou ede travay sa yo fèt wi. Pa okipe moun k ap di w Babekyou se chèf gang. Babekyou e bandi, Babekyou ap travay pou Jovenel, tout sa se sistèm nan nèg yo kontwole. E sistèm nan nèg yo kontwole se sa yo fè nou kwè. Goumen jodi a nap fè la e pa goumen Babekyou. Goumen jodi a nap fè a la e pa goumen Jovenel Moïse. Goumen jodi a nap fè la e pa goumen opozisyon. Goumen jodi a nap fè a se yon goumen pou nou dechouke tout sistèm santi sa map di a la. Goumen sa map fè jodi a se yon goumen pou nou fini avèk bagay se nèg sa yo. E nèg sa yo ki gen makèt, e yo ki gen bank, e yo ki gen mezon machin. Bon, m ba yon ti nèg nwè defi, w a fè boutik. M ba yon ti nèg nwè defi fè makèt. Fè makèt. Pou wè si yo p ap touye w. M ba w defi fè makèt. Epi yon ti nèg nwè fè makèt. Nèg ki di nou nan opozisyon yo. Jounen jodi a, m ba nou defi denonse siwo libanè sa yo si nou kapab. Nou konnen nou pa kapab. E yo k bòs nou. E yo k ba nou kòb. Ou pa wè nan li pa anonse yon mouvman pou n mande jistis pou Ayiti. Ou pa wè chèf polis la gentan sòti nòt li l di w pa gen manifestasyon. Men m pral rive sou polisye m yo, paske lapolis la se yon bagay k ap kangrennen avèk koripsyon. M pral pale avèk polisye yo. Se sa k fè videyo a gon ti jan long, m di w chita, paske jodi a nou fin pale de sistèm nan, m pral eksplike pèp ayisyen an, paske yon lapolis, èske lapolis ka fonksyone san ransèyman? Kot kòb ki disponib pou ransèyman lapolis la? Lè w pran yon polisye k ap travay Pòtoprens, ou transfere l, ou voye l Jeremi, ou voye l Okap. Polisye sa pa gen moun Jeremi, li pa gen moun Okap. Lè l rive kòman l pral viv lan komisarya? Èske pa gen yon kòb ki disponib pou sa? Fich gaz lapolis yo. N ap wè yo fè yon ekip pwen fiks. Poukisa yo fè pwen fiks yo? Yo pa fè patwouy. Se pou yo kapab ekonomize kòb gaz la. Fich gaz la nan men yo. Gon ekip kòb nèg yo ap vòlè nan tèt polis la, epi podyab, y ap itilize polisye parèy mwen yo kont mwen. M ap tou pwofite salye Yanick. Byenke, pandan m ap salye Yanick lan, gon grenn erè ki fèt nan goumen Yanick t ap fè a. Yanick pa t sipoze kite nèg yo politize SPNH 17 nan men l. Mwen menm m wè nèg yo lage 100 000 alè konsa dèyè m. E paske fòs revolisyonè Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout pa sou kontwòl yo wi. An! Si lè Nenel Cassy te ka pran telefòn li pou l rele m, pou l di m Babekyou bloke peyi a, fè fòs revolisyonè bloke peyi a. An si André Michel te ka pran telefòn li pou l rele m pou l di m bloke peyi a, ou panse m t ap gen rapò k t ap sòti kont mwen? Men menm jounen jodi a mesye, m prè, nèg Bèlè yo mesye, nèg Bèlè, nèg ri Sen Maten, e nèg ba Dèlma, nèg Riyèl Maya, nèg ri Timas, mesye Izo, Ti Lapli, Krisla, mesye nèg 400 mawozo yo mesye, chen chen an. Mesye tout baz, tout kote ki gen zam mesye, m ap met ajenou nan pye nou nèg Bèlè, bon m fè lach. Nèg Bèlè, bon m fè lach. Nèg Bèlè, m met ajenou nan pye nou. Nèg ri Timas, nèg riyèl Maya, m pa met ajenou nan pye nou pou tèt mwen non. Si nou vle na touye m aprè. Men nèg Bèlè mesye, rejwenn nou non mesye, ann fè goumen ansanm non mesye. Nèg ri Timas, rejwenn mwen non mesye. E pa lapè pèpè a tout kèm mesye. Ti Gabriel, mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Se a tout kèm wi mesye. A tout kèm wi mesye, map mande nou ann fè lapè mesye. Ann fè goumen poun libere peyi sa. Jodi a nou gen chans mesye. Met ajenou nan pye nou mesye. Men mwen met ajenou nan pye nou a tout kèm mesye. Mesye jodi a nou gen chans mesye. Nou gen zam sa yo nan men nou. Yo di se bandi nou ye. Yo di se gang nou ye mesye. Men yo pa janm di kiyès ki ba nou zam lan. E yo met zam yo anndan geto yo mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Polisye yo. La police nationale d'Haïti. Mesye met ajenou nan pye nou tou mesye. Mesye si m te fè nou bagay ki mal. M mande lapolis la padon. Men mesye nou konnen nèg kap bat pou mete nou devanm yo mesye. Nou konn nèg sa yo se pwoblèm pèsonèl yo yo genyen paske yap fè travay bòs yo. Mwen oze ki moun mwen ye pou map pale de siwo libanè. Ki non fanmim, sam te ye plis ke yon ti machann manje pou map denonse sistèm konwonpi, sistèm santi sa mesye. Polisye yo gade pou nou wè nan ki sitiyasyon nap viv, gade eta komisarya yo, gade materyèl nou gen pou nou travay yo. Gade lè n fin travay mesye men m konn sa nap andire pafwa nou konn anndan cha nou pa nou kite lakay nou san manje pafwa fèm kay nou konn bout nou pa menm ka peye kay nou menm pandan gwo chèf ap bay ti mennaj yo pil fich gaz pou gaspiye pandan gwo chèf ap pran lajan lapolis la ap gagote mesye Nèg yo gen bòs yo mesye, mesye sim te fè yon polisye yon bagay ki mal mesye met ajenou nan pye nou m mande nou padon mesye ann met tèt nou ansanm ann fè goumen peyi sa mesye, mesye ann met tèt nou ansanm pou n libere pèp sa mesye jodia n paka kite jodia n paka kite pèp la nan sa l ye la talè enfòmasyon jodia la nou paka kite pèp la nan sa l ye la.